pa janm pa sou moun. Ou sanble ak sa. Stupid. Vèmin a ke. Parèy ou. Parèy mwen? Ou wè w ka parèy mwen pou jis moun? Gad fè figi manzè. M gen pou pran kou ankò. Fè rapid, vin ban m vere. Oh, kouzen. Vin ban m vere. Kouzen, sa k pase, kouzen? Kouzen, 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 poukwa, kouzen? Kouzen, poze, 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 poze. Poukwa, kouzen? Non, non, non. Oh, oh, oh. Rete, rete. Hey, hey, hey. Desann, desann, desann. Oh. Rete. Mezanmi. Mezanmi. Hey, hey. Oh. Hey, ti cheri, sa k pase w? Hein? Di m non. Di m sa k pase w? Hein? E tèt mwen m t ap tire wi. Oh! Oh! Tèt ou w t ap tire? Pa gen dwa viv ankò. Poukisa w t ap tire tèt ou la? Pa gen dwa viv ankò. Men cheri, kisa k pase w? Di m non sa k pase w. Kounye a la, yon jèn timoun tankou w, pou chwazi se ou k pou vin pann tèt ou la? Hein? Se ou ak konsyans ou. Ou pa mete lavi, se Bondye ki mete lavi pou chwazi vin pann tèt ou la. Poukisa w chwazi fè sa? Si m di w ou p ap konprann mwen, ou p ap Cheri, m pral di w yon bagay, m pral di w yon bagay. Ayayay, ban m pale avè w. Nenpòt sa k te ka rive w nan lavi, pa mande pou tiye tèt ou. Paske nan lavi gen yon bagay, lè w fè nwa se lè sa l pral jou, oke? Ou pa gen dwa tiye tèt ou pou anyen. Lavi m p ap ka kontinye ankò. Men kisa k pase w? Kisa k pase w? Se pou te kite m tiye tèt mwen! Bon m pale avè w, bon m pale avè w, tande m, tande m, tande m, tande m, tande m. Men kisa k pase w menm? Di m non. Ou ka pale avè m? Hum? Pale avè m, di m sa k pase w. Tanpri, pale avè m non, pale avè m non. Sa k pase w la? Sa k pase w? Di m non. Oh oh! Mezanmi! Tèt chaje. Di m, pale avè m non, pale avè m. Di m sa k pase w, tanpri. Tanpri, vin fon ti chita. Chita la, chita la. Tanpri, pale avè m. M vle w pale m kisa k pase w egzakteman. Bon m di w, m pa vle w konsidere m kòm tout gason. Tout gason sanble men tout pa menm vre, oke? Yon gason te ka fè w kriye, men mwen m pa la pou sa. M la pou m soutini w. Bon mezanmi, pou depi Sonsonn mete m chita la, yo pa janm vin jwenn mwen. Oh! M gen plis ke 2 zèdtan chita la, Sonsonn pa janm vini non. Sa l dwe gen mezanmi? Oh. Alo. Kisa w gen? Oh, ou p ap vini ankò? Poukisa cheri? Jan m anvi wè w la pou ou fè m chita la pou granmesi ou pa vini? Ou fè kè m pa kontan ankò. Enben oke, kòm ou p ap vini ankò m a voye lakay mwen. Ou tande? M ale. Kòmsi pou depi w ap fè m mache a m poko ka rive toujou? Ah! Di m non, sa k pase la? M ap koute w kounye a. Kounye a la m sot wè ti manman pye bèf la chita la. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. M poko janm kwè sa w ap di m nan se yon verite li ye. Poukisa m ta vle manti la? Gade, gade, ban m di w yon bagay. Kòmanse pale ak sa pou mwen, ban m verite. Rod! M ap koute w, m ap koute w, m ap koute w. Wi cheri, bon se ou menm sèl ki la. E ou m rele, vin m pale w. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? M anfòm, men ou va eskize m lefèt ke m deranje w. Non, ou pa sèlman deranje m non. Bon, m ta fè sa avè w. Mèsi, paske w di ke m pa deranje w. M kapab di w depi lè m sou katye a, m poko janm rankontre yon fi tankou w non, franchman. Serye? Ou vrèman epate m. Tèt chaje. Tèt chaje. Bon, m panse ke jodi a se chans pa m. Paske yon jèn fi tankou w, ou twouve moun sa yo atè. Pa di m ke ou pa gen sekirite avè w non. Non, m pa gen sekirite. Ah bon? Ou pa pè pou tèt ou? M pa pè. Ou pa pè pou tèt ou. Bon, jodi a mwen m ofri tèt mwen kòm gad di kò. M vle sekirize w nenpòt kote w ye, ke m ap la. Bon, e m konnen vrèman m stil yon enkoni pou ou. Sètadi, se pa yon moun ou abitye avè l. Men kanmenm, ou ka esplike m kèk bagay, oke? M pa kwè sa ap deranje anyen si w esplike m kèk bagay. Kòm w ap pèsiste m pou m ka esplike w, m ap esplike w. Men, sa vrèman biza, paske pou la premye fwa m rankontre w, pou m ap esplike w vi prive m konsa. M ap esplike w. Te sot kouri ansanm avèk yon ti sè m ki rele Gayou pandan nou fin fè spò, men m gen lontan m pa t janm al kouri, epi pandan sè m nan di m l ap pase kay mennaj li, m di l ebyen oke dakò. Mwen menm mwen kontinye wout la pou kò m. Pandan m rive pi devan m wè yon jèn gason kanpe l ap fimen. Cheve l yon jan, m vrèman pa konprann li. Li rele m, m pa t vle ale kote l. Epi lè m rive kote l, se kenbe l kenbe m, li bloke zam sou mwen. Li fè yon pakèt wout avè m, epi l mennen m nan yon vye kay. Lè l rive, se kadejak li fè sou mwen. Depi menm lè sa, m pa santi m byen. M pa santi m alèz ditou. Depi lè sa, m santi yon pakèt sentom. Depi aprè m fin ap santi sentom yo konsa, se ansent mwen ansent. M pa t gen lechwa devan m se tiye tèt mwen paske m pral leve yon pitit san papa. Oh, sa vle di se tout bagay sa ki t ap pase nan vi w? Wi. Bon, m pral di w yon bagay. Menm si nenpòt sa k ta pase w nan vi w, sa pa vle di kòmsi w pral chwazi tiye tèt ou pou sa, oke? Lavi pa fini. M pa t gen lòt chwa devan m ke sa pou m te fè. Men wi, men lavi pa fini, oke? W ap toujou ka kontinye viv. Sa vle di depi lè sa tou, ou pa santi w byen. Se tankou w ansent. Wi. Bon, ou konn nan ki tan n ap viv. Tan n ap viv lan, m ka di w, yon pakèt jèn, se yon pakèt bagay sal y ap fè. Men mwen menm, m pa la pou sa, wi. M konseye w, m ap toujou la pou ou, tankou yon bon zanmi. E m pa kwè nan nenpòt sikonstans m ap lache w yon may, oke? Ann leve, dakò? M te gentan di w sa deja, mwen m kwè nan madanm mwen. Ou wè jan m di w la? Ap wè m ba w 3 segond la pou moutre m kote w te wè yo a. Fè rapid. Non, e pa, e pa, e pa vin jeste. Mwen m sou plezi avè w la. Poukisa m te fè l si pa manti? Gade, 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 gade. Ban m di w yon bagay. Ilè itan m bezwen ale. Ou konn sa w ap fè a? W ap moutre m, w ap ban m verite san m mande w. M te gentan pale w. Fè rapid, fè rapid! M ap pale avè w, w ap vin moute sou mwen. Kiyès ou ye? Sa se jwe m ap jwe avè w la. Tande! Se byen m vle wè pou ou wi, paske mwen menm ou ki fè m ap fè tout sa. W ap fè manti sou madanm ou di byen w vle wè pou mwen. Kòman w fè vle wè? Bon w vin avè m la a menm moutre m sa w vin moutre m nan konn ap di byen w vle fè pou mwen. Ak kisa? Ou fè manti sou madanm mwen, epi lè fini w ap chante chantay devan m ankò. Madanm? Ou gen madanm? Madanm Sonsonn nan. Madanm Sonsonn? Kiyès ki Sonsonn nan? Ou ta anvi konnen kiyès ki Sonsonn nan? Ah wi. Ou sot banm kou lajan k ap pale. Ah cheri, kisa? Poukisa? Ou ka montre m Sonsonn nan? Lajan. Kounye a pou fin bat mwen la m ap mete w nan limyè, kounye a ou bezwen men moutre w Sonsonn gratis? Oh non. Ban m di w yon bagay, a ou di w renmen m. Wi, ou konnen sa. Men sa k pi fasil la, m ap fè l pou ou. Kisa li ye? M ap pote li. Pa di m kisa? Hein? A bon, plimen, sa k genyen? Oh! Bon, kòm ou prese, bon, m pa konnen, èske m ka akonpanye w depoze w pi devan? Pa gen pwoblèm non. Ok, dakò. M ap depoze w la, m ap tounen. Dakò, pa gen pwoblèm. Mèsi. Dakò. W ap prete m yon plimen. Gen lè monchè lè yon moun renmen w ou ka derespekte l nenpòt fason. Se pa jisteman sa, men jisteman ke pou ban m verite. Pou m ba w verite, plimen ou plimen m? E kisa w vle m fè menm pou ta ban m verite? Ou wè kisa pou fè? 100 000 dola, san etire on goud. Epi, m ap lage tout bagay nan baz. Kounye a se lajan k ap pale. M pa gen pwoblèm. Kòm ou gentan di m kiyès, e kòm ou gentan di m se Sonsonn, men m pa rekonèt li. W ap fè de bagay pou mwen. W ap moutre m foto l, epi w ap ban m adrès li, Madistin vin pase pran kòb la. E aprè, sa k ap gen? W ap pase pran kòb ou. A kilè? Bon, ka vin pran bò 4 è. Bò 4 è? M panse ou t ap tou di m nou renmen wi. Aprè sa, m ap ba w repons. W ap ban m repons la epi w ap ban m lajan. Ya pa gen pwoblèm. Pwochèn fwa, oke? Sa ti pral fè la? Sa m pa fè m mal vre non. Bon, Nora, ou konn pou ki rezon m rele w la? M ta renmen konnen. Sa vle di, gen se de bagay ke m ap tande, e gen yon bagay ki di w tande avèk wè se de bagay diferan. M ta renmen w ban m yon ti esplikasyon de sa k ap pase yo, de sa ke m ap tande yo, si se yon bagay ki reyalite, si se yon verite li ye. M pa konnen de sa k ap pale a. Bon, sa fè de fwa avan yè m chita lakay la la, ap pran ti van, m ap panse m soti, epi gen ti demwazèl ki parèt, k ap rakonte m yon istwa, m di m pa janm ka kwè yon bagay konsa ap janm rive m. M di non, sa pap ka fèt non. M di fò m rele Laura pou m mande èske se verite sa ye. M ta renmen w ban m yon ti esplikasyon. Men jiska mentnan m pa konn de kisa w ap pale paske mwen m pa konn anyen. Èske w chonje lè m t ap fè w ranpli misyon an pou mwen, m te di w m te vle w ranpli yon misyon, m pa t vle w damou? Ou pa t chonje yon bagay konsa? Wi, ou te pale yon bagay konsa ansanm avè m. Ah ok. Sa vle di, sa ke m panse, fason m te vle w jere misyon an pou mwen e pa konsa w ale. Bon men moun nan di w ka fè tout bagay sa yo ka se pa mwen moun nan wè, mwen menm. M ap janm konsa? Laura pa ban m manti. E pa mwen moun nan wè. On fi ki vin di w sa oubyen yon gason? Bon. Fi a pa renmen w, e pa renmen w. Sa pa vin jisteman ke nan rive nan sa. Se ke se yon bagay m mande w. Fò w ka ban m esplikasyon de sa. Men si m pa konnen, m pa fè anyen, m pa konnen. Ou te voye m ranpli yon misyon, m fè l pou ou. Sa k pi dwòl la, te di l ap pale m de yon sèten Sonsonn, Sonsonn, pa jis arive konn kiyès ki Sonsonn nan non. Men, tout relasyon an se ou menm ansanm avèk Sonsonn. Kounye a cheri, w a okipe moun nan vin ba w pawòl? Non, non, non. M poko nan cheri avè w la. Jisteman gen ban m yon verite de sa k ap pase a. Paske yo fè m konprann. Pak Sonsonn konn aktyèlman la nou damou. M pa konn anyen vre pa vre m pa konn anyen. M rete kwè e pa pou la premyè fwa nan prezans ou non. Nou gen anpil tan ansanm. Se pa vre? Men ou pa konnen sa ou pa fè m konfyans sa m pa fè se li wap di m. Mwen m pa konnen m fè anyen. Ban m di w, e pa paske m pa fè w konfyans non. Ou konn tout sa m ka fè, ou konn tout sa m pa ka fè. Wak Sonsonn nou damou, e nan pisin, wap rele Sonsonn nan telefòn di w manke l. Mwen menm li, poukisa w pran m? Mwen menm, m pa di w ka se renmen tifi a renmen w. Renmen, renmen m. Li ka son lòt moun li wè, e pa mwen li te wè. Mwen menm. E pa ou menm Nora? Mwen li te wè. Ou di m e pa ou menm? Ou mèt kwè m e pa mwen li te wè. Fanm ayisyèn? Mwen ti Sonsonn sa m bliye menm nan rèv m pa wè ti gason. Gad jan non men non li Sonsonn. M ta renmen w ban m verite de sa k ap, de sa m ap tande a. E sa ke m mande w. Si m pa konn anyen ki verite may bo la mezanmi. Bon Laura, ou kòmanse enève m la. Ou wè yon sèl bagay m ap di w. M te di w konsa, jou m voye w fè yon misyon pou mwen, ou pa pase misyon an dwat, ni ou ni moun nan, m ap fè do kò nou veye kò nou. M ta renmen w fè rapid vin ban m verite. Oh mezanmi. Kouzen, vin ban m verite. Kouzen, sa k pase kouzen? Kouzen, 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 poukwa kouzen? Kouzen, poze, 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 poze. Poukwa kouzen? Non, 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 kouzen, talè, talè. Wi, m ap pale avè w, kouzen. Talè, talè, m ap chita, m ap pale avè w. M pa menm konn anyen menm la vin antrave m pou granmèsi. M ap chita. M ap chita. Yo, manzè enève m la wi menn. Mwen ki zam nan men m menm? Ki zam nan men m menm? Ou mèt chita menm, ou mèt poze, ou mèt chita. Chita menm. Ou konn yon sèl. Pa fè sa non Esan. Zam. Yo, manzè fè m nève wi menn. Moto a byen mache wi. Jwèt non mesye. Mesye prete m moto a depi maten m pa janm pote l ale. Mesye te ban m Randevou pou midi pou m al pote gato a Lens. Kyèt. Kounye a la nan lè sa a, li gentan twò ta. Demen si Dye vle, m ap pote l ale ba misye bèl bonè. Kwè misye p ap fè m desepsyon demen si Dye vle lè m pote moto a ba l. Yes Jopwen, sa ka fèt baz? Oh Mike! Kòman sa ye man? Kèk tan nou pa wè man. Monchè sa fè lontan man. Ah wap se wap fè gwo nèg papa. Bon sa bon, e piti map vin piti man. Wap woule gwo frechè w papa. Ou sou gwo moto man wap pran plezi. Bon frè m, moto frè. On nèg ki prete m vye moto a maten an frè m. Bon m te gen m te pote l ale, bon m pa menm pote l ale menm, m pa menm konn si pap fè m malonèt demen si Dye vle. Bon man, lè w prete bay moun yo man, fò w remèt li man. Li pa pou ou man. Non se pa pase se pran m pran l non man. Sa vle di m te soti m ale lwen lè a woule m. E ka se ti frè pran wi man. Hein? Si w prete l depi maten ou pa janm pote l ale, e ka se ti frè pran wi man. Misye zanmi m li ye tou frè m. E wi sa menn kòbèy la di m non. Monchè nèg la n poze frè m n ap gade. Yow, an palan de sa man. Gon kesyon pou ou menn. Sa w fè tonton w menm menn? Paske m kontan tonton w nan lari a menn a yon bout sak o do l. Sof l ap mache epi l ap di l ale l ale menn. Sa w gen avè l menn? Tonton m? Wi se tonton w. Kwè se fim w ap jwe menn? Di m non. Kòman se fim lan menn? Timoun piti m ye baz. Non, pa di se sezi w vin fè m sezi la menn. Verite m ap pale avè w baz. Bon ki bò w wè misye la? Bon ki bò w wè misye la? Monchè m kontra misye pi ba la menn avè yon sak o do l menn. Yow tande m non menn. Kòman w ap fè tèt cho konsa baz? Non, nou pa ka pale non frè m. Paske se yon nèg. Yow fò veye an nan menm tan nan lari a ou pa fè aksidan. Waw mesye. Misye genlè sansib pou tonton l anpil wi menn. Apèn di misye sa misye pa menm reflechi menn li kouri l ale. Bon toulèka, senpleman m swete l m swete l pa fè aksidan nan lari a. M ta kontinye nan lavi menn. Kouzen, pa goumen kò nèg gason kouzen. Yow, ou konn sa k pase menn? Voye manzè anpil misyon pou mwen menn. E pa lòt ni 2 ni 3 bagay menn, manzè tonbe damou menn, m pa t menm voye manzè damou non menn. E pa miche ap vin ka tès anba chanm pa menm kisa. Kote m sa, kote m sa. A poze son non menn. Banm zam nan. Banm zam nan. Banm kwè kouzin an malad. Ale kouzin. Bon, m pa gen zanmi, m pa gen mennaj. Sèl tifi a ki te zanmi m, li lache kò l. Antoulèka, lè m san zanmi, m viv pi alèz. Bon, m ap poze m. An palan de sa, fò m gen mennaj wi paske gon plaj y ap fè la, tout moun prale. Fò m gon mennaj wi, paske m pa ka rete san mennaj. Misyon m kounye a m te renmen Roody pa renmen m misyon m se ban m lajan m epi m bay ti koze yo nan bon ti mamit. M pa nan tenten ake Roody se ban m lajan m epi misyon akonpli. Gon ti nèg k ap pale avè m, m ap tou reponn. M te bezwen pèl sa tande. Mwen fok li. Bon, se pa menm penbèch sa k ap vin la. Bon m di w, sa w te fè la lòt jou? Kisa l te ye? Ou toujou sou grenn dan, mwen m pa nan grenn ansanm avè w. Gade m byen pou wè si Gade w byen, sa m bezwen nan ou pou m gade w. Sa w te fè lòt jou a, sa l ye? Lè w wè m fè ti grenn dan mwen sa, sezi m sezi pou ou. Ou wè ou m ap fè w poze, tande. Anba cheri. M ap fè w poze. Anba. Ou wè lè w wè m nan lari, m ap fè w envite lè w wè m pou pa kote, pou pa fè anpil ap fè anpil estera nan lari. M ap fè w poze, tande. M gen pou m ba w yon leson. Gade sa m di w la. Ki ka poze mesye? Sa w fè? Ou mande kisa w fè paske m wè ou kanpe sou tèl. Ou wè bouzen? Bouzen pa janm pa sou moun. Ou sanble ak sa. Vèmin a ke. Parèy ou. Parèy mwen? Ou wè w ka parèy mwen pou jis moun? Gad fè figi mwen. M gen pou pran kou an ka.